Pak, pastè. Èske ou kapab di nou kijan ou ka esplike nou 4 jou sa yo, 4 jou sa yo ki se Jedi sen, vandredi sen, samdi dlo beni, jan, m pa konnen si se konsa ke m dwe entèprete l pou kretyen yo tou, men depi m leve lari an se konsa ke yo ban mwen l, jedi sen, vandredi sen, samdi dlo beni, dimanch Pak. Dimanch Pak. Kòman ou ka eksplike nou sa etanke yon sitwayen ayisyen e yon pastè? Vwala. E nòmalman pou w konprann Pak, kisa Pak la ye? Pak, si w ale, meyè plas ki ka eksplike w sa, se Egzòd. Egzòd sinifi pase. Sa se le liv d'Exode. Men pou w konprann Pak, fòk ou ale jisteman nan istwa ansyen jwif yo. Histoire des Juifs. Soti de Abraham, Bondye, kote Bondye fè Abraham pwomès, e ke li pral genyen anpil, anpil, anpil pitit. Epi nou sonje Abraham t ap touche yon syèk li. Epi listwa di nou ke madanm ni, li pa t nan laj pou li fè pitit ankò. E men pou li konfime pwomès la, li di, li mennen Abraham sou yon tèt mòn. Li fè l gade syèl la ki te plen etwal. Epi l ale, li gade rivyè, devan yon rivyè ki plen sab, epi l di l se konsa ou pral beni atravè pitit. Lè sa l t ap pale de pèp Izrayèl la, nou konnen ki fèt de premye pitit Abraram, epi li pral vini ensi de swit, yo pale de patriyach. Ou konprann? Se 3 gwoup de moun sa yo ki vin bay nesans a pèp lan. Jiskaske lè n ap fè deklinezon an, ou soti anwo, Izarak, epi ou tonbe nan Jakòb. Jakòb, se non batay ke li te ye avèk lanj de Letènèl. Pandan Jakòb te nan wout, li t ap vwayaje, li poze yon kote, epi li vin wè yon zanj. Pou li, se yon zanj, men se te lanj de Letènèl. Gen yon diferans ant lanj de Letènèl e lèzanj. Si nou pran le vèsè 8, gen kote li vèsè 7, alò sa depan de tradisyon an. Nan du psaume 34, li di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache tout danger. Mentenan, yon zanj, yon zanj pa gen kalifikasyon e pou li kapab kanpe bò kote tout moun ki kwè nan Bondye lè yo nan pwoblèm an menm tan. Lè yon zanj ap delivre, Bondye voye li al delivre yon moun oubyen al fè yon mesaj, l al fè l yon kote li dwe retounen nan plas li paske l pa ka sèvi e plizyè moun e nan plizyè peyi diferan. Mentenan fò w konprann kisa sa vle di lanj de Letènèl, se Jezi Kris avan son enkanasyon. Sètadi Jezi Kris li te konn parèt avan menm ke l te vini nan mond sa a jiskaske bagay mirakile sa te fèt pou li te pran nesans de yon fanm ki pa t menm konnen gason. Nou konn istwa sa, nou pa nan nesans de Jezi Kris, men se yon ide pou nou konprann ke lè Jezi te konn parèt avan enkanasyon l, sa rele Kristofani, Kristofani, Christos Phanios an grèk. Donk se la prezans de Jezi Kris avan son enkanasyon. Mentenan Jakòb lite avèk lanj de Letènèl ki se Jezi Kris avan son enkanasyon. Mentenan e lè li genyen lanj de Letènèl paske li te lite, lite, li pa vle zanj la ale, li pa vle lanj la ale, epi li di toutan w pa beni m m pap lage w. Epi lanj de Letènèl te frape latè jiskaske li te mache brete. Epi ki benediksyon l resevwa? Li te di, Kòman w rele? Li di, M rele Jakòb. Nou konnen Jakòb te sinifi twonpè. Epi l di, Ou pap rele Jakòb ankò, w ap rele Izrayèl. Mentenan, se la non sa soti. Pou w konprann, pou w konprann Pak, ou bezwen ale nan tout istwa sa yo. Epi, Bondye te bay Abraram pwomès sa a, li te di l, Pitit pitit ou sa yo pral esklav pou 400 konbyen tan nan yon peyi byen lwen. E mentenan se la istwa Pak la pral kòmanse. Pèp la ale vre, nou konnen kòman pèp Izrayèl te retwouve l ann Ejip. Se Jozèf, wi, yo te vann avèk yon nonm ki t ap travay nan gouvèneman ejipsyen an. Mentenan, Jozèf, nou sonje l pase prizon, li vin premye minis ann Ejip. Mentenan, piske pwomès lan te sou tèt Jozèf, nou sonje lè l piti, l ap leve, l ap grandi avèk yon pwomès, l ap fè yon seri de sonj Bondye ap montre l, l ap vin gran nan sosyete a, l ap vin pi gran, papa l, manman l pral koube devan l, men jiskaske frè yo te vin rayi l, l al pote manje ba yo, yo vann li se vre, men lè pwomès Bondye sou tèt ou, kèlkeswa sa moun fè, yo pa ka detwi ou, paske pwomès Bondye sou tèt ou. E nou sonje, epi Jozèf vin mouri ann Ejip, e piske l te gentan fè vini tout fanmi li ann Ejip, nou sonje istwa sa a. Mentenan, wa Farawon an ki te renmen Jozèf avèk pèp Izrayèl la ki t ap viv ann Ejip, li vin mouri. Mentenan, yo te di nou ke pèp la ap grandi, l ap grandi, l ap grandi, l ap grandi anpil, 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 anpil ann Ejip. Sepandan, lè Ejipsyen vin gade, yo wè pèp sa a vin nonbre. Yo reflechi, yo di, Ki sa nou ta fè pou pèp sa a nou wè k ap kale, ki pi fò pase nou an? E si yon lènmi vini kounye a, y a pral mete tèt avèk li pou yo konbat nou? Se la, wi, yo tonbe, yo foure yo nan esklavaj, yo fè yo travay di, travay pou yo te fè yon sèl jou, yo fè yo fè nan kèk segond, e mwens materyèl, men plis travay. Mentnan, esklavaj kòmanse. Se alò, Bondye, nou sonje pil istwa, pil istwa, epi nan Egzòd 33, Bondye pral parèt a Moyiz ki t ap leve lakay wa Farawon an, epi li pral voye l al delivre pèp lan. E ban m fè istwa pi kout, lè l vini pou l delivre pèp lan, Bondye voye l kay Farawon an pou al di, kite pèp mwen an ale pou l al adore m sou montay la. Epi Farawon an pa dakò, l di, ki Bondye sa a? Ki Bondye sa a? Se mwen ki Bondye. Lè Bondye tande sa, li voye 10 plè. La nou nan Egzòd toujou. Li voye 10 plè. Pami plè sa yo, li te voye krikèt e anvayi peyi a, li fè lan e dlo kote wa ap benyen tounen san, li fè gen anpil vye bagay pase nan peyi a. Men, toujou, toujou, pè, wa Farawon ap kenbe tèt avèk Bondye. Dènye plè ke Bondye voye pou delivre pèp lan, se te lanj destriktè. Li te voye yon anj pou tiye chak premye ne nan fanmi ejipsyen yo, men poutan pèp Izrayèl la la wi, yo yonn pa gen anyen. Men gon bagay, pou nou vin ak Pak la, men gon bagay ki te anpeche ke zanj lan tiye premye ne Izrayèl yo. Ki sa konsiy lan te ye? Konsiy lan, Letènèl te pase chak fanmi nan pèp Izrayèl lan lòd pou yo tiye yon ti mouton. Pral konprann istwa Pak la. Pou yo pran san an, pou yo pase l devan pòt kay lan. Lè zanj destriktè a pral pase nan mitan lannwit pou tiye tout premye ne yo, e pa sèl premye ne nan fanmi lan ki se moun non, li tiye ni bèt tou depi w se premye ne, li tiye yo. Mentenan, sa ki pral anpeche yo se ti san an, chak kote san an make, sa vle di gen siy de pwoteksyon, se le sang de l'agneau, donk yo pwoteje yo pase sou li, yo pa tiye l. Mentenan kisa l ye? Pak la, e pou nou defini l, nou vle di w genyen gen 2 tip de Pak. Genyen Pak jwiv ki te kòmanse depi nan Ansyen Testaman epi la Pak kretyèn. E Pak jwiv lan, nan Ansyen Testaman, men kòman nou defini l. Lansyen Testaman. Bon, nou gen plizyè kesyon tou, n ap fè yon rezime. On rezime. Nouvo Ansyen Testaman sinifi Nouvo Testaman vwale. E Nouvo Testaman sinifi Ansyen Testaman devwale. Donk, pou nou fini, paske nou p ap bay tout detay, tout sa k t ap fèt nan Ansyen Testaman, se te l'ombre des choses à venir ki ta pral akonpli nan Jezi. Sa vle di, tout sa k t ap fèt yo, se de Jezi yo t ap pale. Kit ou wè yon moun te rale yon manchèt li tiye yon moun nan Ansyen Testaman, ou pa bezwen pè, li gen yon konotasyon, se veni de Jezi Kris ke li t ap prepare. Donk, Pak lan, li vle di pase, Sètadi, li fè nou sonje soufrans e pèp Izrayèl lan t ap travèse e ann Ejip, epi Bondye delivre l. Se sa k fè yo rele l jou de la délivrance. Donk, nou p ap abonde twòp, e n ap tann lòt kesyon. Wi, e paske kesyon anpil, gen moun ki.